Sa Ado panse. Sa Ado panse. Sa Ado panse, san fòs kote, san boykote, san kòb mele. Sa Ado panse pou nou pale, pou nou diskite, pou nou vanse. E kòman nou ye? Non pa m se Adolphe Janvier. Jan n konnen l deja, semèn sa yo aktyalite an domine pa deklarasyon jèn chantè Zenglen sa, Izi Mike, fè nan yon emisyon nan lakou Miami ki ap fè anpil pale anpil de li. Nan emisyon sa, jèn atis sa, ki pou mwen gen anpil talan, ta deside kritike oubyen mete a nu de twa bagay ke petèt li pa renmen oubyen ke li pa konprann nan de tèks ke youn nan pi gran konpozitè jenerasyon pa nou an genyen, ki se Maestro Jean Hérard Richard e Richie. Gen moun ki kontan, gen moun ki pa kontan, eksetera. Mwen menm, m pa pral antre nan demach si m kontan, si m pa kontan. Premye bagay m ap di nou ke depi yon atis fè yon èv mizikal, bon, pa yon èv mizikal, nenpòt ki atis lan, depi li soumèt yon zèv a popilasyon an, ke l se yon pent, ke l se yon ekriven, yon ekriven, ke l se yon moun k ap fè, m pa konnen, atizana, eksetera, li ekspoze a kritik. E atis lan li menm tou, li se yon konsomatè tou, li gen dwa pou kritike zèv yon lòt atis. Pa gen pwoblèm nan sa. Donk, lide ke misye opine sou de bagay ke lòt moun nan menm domèn avè l oubyen ene li ekri, li gen dwa sa. Fò nou klè sou li dabò. Kounye a mwen menm, ki bò apwòch pa m nan ye? Si n ap swiv mwen depi kèlke semèn, mwen leve kanpe pou m di ase a tout sila yo, a tout aktè yo ki deside trennen mizik lakay la nan labou. Lide an senp. Mizik s on bèl bagay. Mizik s on gwo bagay. E pou Ayisyen, istwa nou, lavi nou, kotidyen nou makonnen avèk mizik. Nou pa ka deside kite menm moun k ap travay di pou fè mizik lan rive kote li ye an, se menm yo menm k ap lage, k ap pran mizik lan y ap trennen nan labou. Fòk gen de moun ki di ase. E m chwazi fè sa. E mwen se 5, 6 moun ki tande m, ki dakò mache avè m nan lojik lan, nou prale la. Jèn gason sa fè sèlman 2 erè. Se erè m te kapab rele, m te kapab rele erè estratejik. Poukisa m rele l konsa? Paske misye gon misye fèk lanse yon karyè. Misye gen chans antre nan yon gwo djaz, yon gwo djaz ki pral ba l yon platfòm pou l rive vann tèt li. Malerezman, yo sòti yon albòm, yon bèl albòm konpa, men ki pa rive ateri. Donk, jèn nan fò l met tèt li deyò, e l ap eseye itilize tout estrateji posib pou l fè l. Nan kad sa, ban m di ki erè misye fè. Premye erè misye fè, lè w se yon jèn ki kòmanse nan yon domèn, kèlkeswa domèn nan, li mèt se nan yon travay ou vini, ou ka antre nan djòb la, ou gade manadjè a, ou gade moun, sipèvayzè yo, ou wè akademikman ou pi prepare pase yo. Defwa yo ka, menm nan entèvyou y ap poze w de kesyon, ou di kèt, kilè m pral travay la? Sa sanble pa konn anyen non. Men lefètke w bezwen djòb la, lefètke fò w kòmanse nan pozisyon sa pou w grandi kote w prale an, li enpòtan ke ou itilize modesti, imilite, e pou w metrize sa w ap di, kilè w ap di l, kòman w ap di l e poukisa w ap di l. Sa m pa vrèman raple m li nan etchenmay lan. Se premye fwa pou mwen menm. Si gen moun ki wè l deja na di m, yon jèn fèk parèt, li gen talan e misye gen edikasyon pou li fè, pou li ale nan zèv lòt moun ki te la avan l yo. Se pa ke l pa gen dwa non, men m panse estratejikman l pa bon. Nan istwa resant mizik ayisyèn nan, gon djaz ki te rele Dola, ki genyen de gran mizisyen ladan l. Yon djaz ki gen Armstrong Jeune, ki gen Jean Max Valcourt ladan l, gen djaz. Nèg yo fè yon mizik ki rele Enspeksyon. pou esplike ke chantè ap detone, gita dezakòde, kibòdis on bò. Monchè, rele mesye sa yo mande yo ki enpak li te genyen. Se pa ke sa yo t ap di an pa t vre non. Se paske estratejikman li pa t bon. Lè w fèk parèt nan yon domèn, oubyen lè w ap evolye nan yon domèn, se pa ou menm pou ki ap kouri pou ap kritike lòt moun nan domèn nan konsa. Gen lòt moun ki la pou fè l. Menm si sa w pral di yo, yo vrè, gen kote w ka verifye yo. Bon, mwen menm m pa pral antre nan detay sa misye di an sou 2 pati l pran nan 2 vès li pran, youn nan chak mizik ke Maestro Richie ekri yo nan tèks yo. Alò, mwen prale dirèkteman, paske pou sa m di m pa pral la, paske m pa fin dakò avè l. Paske la misye te nan domèn, nan ekriti pwofesyonèl ki rele figure de style, ki gen yon pakèt lòt eleman ladan l, li genyen metafò, genyen kalanbou, gen yon pakèt lòt tèm ke nou ta ka trete, epi nou ta ka gade egzanp yo akademikman pou nou wè si yo pa, si pa gon kote vès Maestro Richie yo ta ka antre ladan l. Bon, sa se yon lòt deba, n a fè l yon lòt lè. M rete nan estrateji an. Lè w fèk antre nan yon travay, jan m di lan premye erè a, ou fèk antre nan yon domèn, gen bagay ou p ap renmen. Gen bagay w ap wè, w ap gade, w di, mesye, gad sa, ki radòt sa? Ou anvi di sa, men ou pa di l. Paske ou bezwen grandi, ou bezwen fè wout ou. Ou bezwen kite espas la ouvè pou ou, pou w kapab ouvè zèl ou. E gen yon grenn jan pou fè l, se avèk modesti an, se avèk lang de bwa a. Pa okipe moun k ap di w wi l, dji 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 dan dan dan. Sa yo nan lari yo fè bagay sa yo. Nan lari yo fè bagay sa yo. Depi w vle pran de la hauteur, ou vle ale nan la haute société, ou vle ale nan espas kote moun ki edike, kote moun ki gen siksè rive, fò w pratike lang de bwa, fò w trè politik nan sa w ap di. Ou p ap janm wè Messi pran yon mikwo, kèlkeswa kesyon poze l sou fason l jwe oubyen sou vi Maradona pou l ta di yon bagay negatif. Ou mèt ta bay Neymar yon milyon dola, li pa ta ka pèmèt li vin di sou Romario, sou Ronaldo R9, li pa ka sou Bebeto, sou Pelé, eksetera. E a paske pa ta gen bagay pou di. Tout nèg sa yo, tout jwè nan foutbòl, gen nan yo ki bon, gen nan yo ki andwa bon nan pye, yo pa bon nan tèt, gen nan yo ki bon nan tèt epi yo pa abil nan pye yo vrèman. Men, nèg la konnen ke li yo konnen ke yo pa gen dwa fè sa, paske gon respè ke nou dwe genyen pou moun ki la avan. E defwa, mete èv nèg la a nu, menm si w gen rezon defwa, yo mete sa nan kad respè. Sa se premye erè misye fè a. Mwen menm, mwen antre nan medya, kòm se mizik mwen renmen, mwen te toujou di m ap fè yon karyè nan jounalis mizikal. M te nan twazyèm ane syanzimèn, lè m kòmanse ekri nan Ticket Magazine. Lè m vin antre isit ankò, malgre m al nan lòt domèn, m al etidye biznis, men tout klas mwen pran lekòl la ki sa yo rele elektiv yo, tout se gen rapò a mizik wi, oubyen jounalis wi. Paske m vle nan domèn sa, menm si se defwa kounye a la se plezi m ap pran, se yon ti son kout men m ap bay nan fason, m vle lè m ap pale, ke m ap pale de bagay ke m konnen. Men sa p ap janm, ou p ap janm wè nan bouch mwen, piblikman, pou m pran mikwo, pou m ta kritike BS, Louko, Ti Lion, Captain Dave, Evens Jean, Philippe Saint-Louis, e Morne, Jacques Lacour, Paul Villefranche, etc. M ta ka gen de bagay m ta ka di. Men m respekte nèg sa yo te kite yon bagay pou mwen. Si m pa di l, l p ap deranje twòp bagay. M p ap di l. E si m gen pou m di l tou, m ap trè politik, m ap itilize anpil lang de bwa pou m di l. Sa rele respè. Dezyèm erè misye fè, ou wè lè w ap travay nan enstitisyon, enstitisyon an gon prensip, li gon istwa. Istwa sa kreye pa de moun. Respekte enstitisyon an vle di fò w respekte tout moun ki te depoze ti wòch pa yo ladan l. Jounen jodi an la, si w ap pran 3 moun ki pi enpòtan nan istwa Zenglen an, Richie pa ka pa ladan l. Repètwa Zenglen ap jwe jounen jodi an la, malgre aprè Richie Zenglen, Zenglen kontinye fè bèl mizik, Zenglen fè hit, eksetera. Men, w ap jwe mizik Richie yo kanmenm, on lè kanmenm. Donk, gon respè pou genyen pou sa. Paske mizik, mizik ki di, nan, nan mizik w al pran, w al pran ti pati pou kritike ki di si w, si, si m te ka kilòt ou mete m pa t ap ni sal ni chire an. Mizik sa fè pati de patrimwàn Zenglen. Li fè pati de youn nan hit Zenglen te genyen. Donk, kòman w pral eksplike m ou anndan yon biznis, w ap travay nan enstitisyon, epi w ka krache sou èv li? M ap di ankò, sa pa vle di ke ou pa ka gen rezon non. Men si w pa t fè l, li t ap pi bon. E se petèt la mwen menm mwen vle ale avèk chak jèn atis, mesye ki mesye ki la yo deja yo, pou nou konprann mizik lan, mizik ayisyèn nan, s on bagay ki la depi nan revolisyon. Mizik lan makonnen avè n nan tout revolisyon n ap fè. Mizik lan nan legliz, mizik lan nan peristil, mizik lan nan tout vi nou. Nou pa ka kite mizik lan trennen nan labou. E lè se moun k ap travay nan mizik lan pou fè l monte, epi se yo menm ankò k ap fè sa a la, nou p ap ka dakò sa. Donk fòk gen, fòk gen de moun ki di ase. E m chwazi di ase, ke vwa m rive lwen, ke se de moun sèlman li atenn, m ap kontinye di l. Men jan m di nou ankò a, atis lan gen dwa kritike èv yon lòt atis. Misye sèlman pa t nan moman pou l fè l, estratejikman l pa bon pou karyè l. M swete sa rete la, yo padone misye pou l avanse, paske youn nan bagay m vle nou konnen, misye se yon valè sur pou HMI la. Misye konn chante, misye konn anime, e misye gon swit nan ide l. Se moun ou ka bay yon mikwo l ap pale. Petèt kounye a la, li se yon jèn gason, li gen foug lan, epi petèt nan mizik ayisyèn nan nou pa janm ale vè lakademi. Paske tout moun fè afè pa yo jan yo vle. Tout pa gon moun k ap rele w pou di w monchè la, e ou nan domèn sa la, mwen pral fè tèl deklarasyon, kisa w panse de li? Konprann? Nou pa eseye al pran lòt domèn tankou psikoloji, sosyoloji, kominikasyon, ekonomi, eksetera, pou n pou n mete anndan HMI la pou n pèmèt nou gon pi gran biznis. Malerezman pa gen sa. E misye se youn nan viktim de sa l ye. Lòt bagay ankò ki genyen tou, misye jwenn egzanp lan nan HMI. Misye jwenn atis ki p ap mennen epi k ap choute sou lòt atis. De moun li pran pou lejann. Misye jwenn atis ke l te konn ap ideyalize pran pou Bondye, k ap kritike piblikman albòm lòt. Vice versa. Misye jwenn moun ki te mizisyen te konn travay ansanm nan menm djaz. Kounye a yo sou Twitter, yo sou Instagram, yo sou Facebook ap tire pwen. Li jwenn sa kòm egzanp tou. Donk si kounye a li fè yon albòm, li fè yon bèl albòm, li byen chante, li pa twouve piblik lan ba li sa l te espere a. Pa bliye, se yon jèn ki vin nan Zenglen. Lè l vin nan Zenglen an la, li panse a Gracia, li panse a Kenny Demang, li panse a Richie, li panse a Nickelson Prud'homme, li panse a Reginald Cangé, li panse a Frero. Li wè l pami nèg sa yo tou. Men lè l rive fè yon albòm, malerezman, e pa sa l jwenn. Li ka toujou gen de reyaksyon. Bon, w ap wè pou pakèt moun di konpliman, jounen jodi an la, tout moun pa t konn si l te nan Zenglen, tout moun pa konn si l te chante albòm nan, dènye albòm Zenglen an, men tout moun konnen l fè yon deklarasyon. Gon sistèm ki kreye tou pou deriv sa yo rive. Paske pandan m ap di sa tou, pa gen anpil atis nan HMI la vrèman ki bay respè a ene yo, paske yon pakèt nan ene yo tou pa respekte tèt yo. Donk mwen panse li nòmal fòk gen de moun ki di yo sa pou nou kapab pran kap nou, ranmase karaktè nou. Kenbe la pa lage non.